Se yon bèl eksperyans. M kontan pataje l avèk nou. Avan n ale twò lwen, pa bliye abòne. Se sèl fason w ap ka ankouraje nou. Akonpanye de prezantatris nou sa yo, yon moun ki tèlman jwayez, se yon bèl eksperyans. M kontan pataje l avèk nou. Kote nou te gen chans vizite tèren Gabyon an. Yon espas ki vrèman bèl, yon bèl tèren. La a, ou ka resevwa yon bon kantite moun. Lè m di w tèren an bèl, gen bèl gazon, yo pran swen tèren an. Felisitasyon moun Okay. Depi lè w ap antre nan espas la, ou gentan wè respè, kè kontan, pataj. Sa vrèman fè m plezi. M santi m fyè m se pitit vil sa a. M se yon Kayen. Youn nan bagay k ap fè m plezi, se abòne, pataje, pa bliye Steken Broadcast, Traffic Show, se pou nou. Anpil nan nou fin gade kontni yo, nou toujou bliye abòne. M pase di nou, abòne, pataje. Toujou abòne, voye ba yon zanmi w, di l abòne. Madam sa yo, fè yon ti defile yo. Ya, abòne, pataje. Pa bliye abòne avèk Steken Broadcast. Traffic Show. E nou li, e nou k ap mennen. Pa gen lòt. Al abòne a Steken Broadcast. Traffic Show. E nou k ap mennen, e nou li ye. Men cho, men cho. M wè moun k ap vini k ap sot sou zòn de lès. Gad on près rèd sou zòn de lwès. Gen sa k vin a vid ki di l pa prale sèch. Moun anwo, moun anba pare nou 1 2 tès. Tout Traffic Show, bay rèd men cho ki cho. Traffic Show, on the mic yeah, cho, cho.